Bonjou, bonswa, zanmi entènot nou yo. Byenvini sou chanèl YouTube Plezi Pam TV. Mwen se agwonòm Marlie. M ap envite nou chak vandredi depi vè 5 è nan aprèmidi nan yon sèl randevou ki se ribrik Kòman sa fèt. Kòman sa fèt se yon ribrik k ap ede nou aprann plis sou kilti lakay ak pwodui lakay. Valorize kilti ak pwodui lakay, se valorize pwòp tèt nou e valorize peyi nou. Menm k ap gade videyo sa a, ki poko abòne, nou envite w abòne, klike nan klòch notifikasyon an, like, pataje, envite zanmi w vin gade kòman sa fèt. M ap tann nou, mèsi! Kòman sa fèt? Yeah! Chak vandredi nou gen yon randevou. Sou Plezi Pam TV n ap aprann kòman sa fèt. Artizana ak metye. Jan ke nou te anonse l la, la nou prezan nan Okay, pi presizeman nan Savann, nan plaj La Toutrèl. Nou pral vizite plaj la, kote ke nou pral gade pou n al jwenn kèk moun ki pou fè nou konnen kòman sa fèt nan plaj La Toutrèl. Kòm nou konnen plaj La Toutrèl se yon plaj ke Leta ayisyen deklare kòm youn nan aire pwoteje nou yo. Ann al ansanm. Boulanje k ap fè pen, pechè k ap peche. Bos ebenis k ap travay sou bwa. Potye k ap fè bèl potri ak te peyizan k ap plante. Se istwa yo n ap pataje. Bon la, nou jwenn avèk machann fresko, nou pral eseye al kote l pou nou mande l kòman sa fèt, èske se li menm ki prepare siwo a, kijan sa fèt, kijan l vann sou plaj la tout sa. N a eskize nou byen, paske akoz de son ki genyen, nou konn abitye wikenn se plezi sou plaj La Toutrèl, akoz sa gen anbyans, jan mwen di la, m ap tann nou tout pou nou vin vizite plaj la. Branche sou YouTube pou dekouvri talan ki fè Ayiti briye. Kòman sa fèt, se kilti nou k ap vanse. Vandredi nou gen yon randevou. Chak vandredi nou gen yon. La nou avèk Antoine Jean Robert. Nou avèk mesye Antoine Jean Robert ki pral pale nou de fresko. Nou konnen fresko se yon bagay anpil moun nan peyi Dayiti yo bwè anpil, sitou nan epòk chalè. Bon, malgre pa epòk chalè moun yo bwè l paske li vrèman bon, lè w ap bwè l ou santi w vrèman rafrechi tout sa. Èske w toujou vann fresko a sou plaj la nòmalman? Wi, m toujou vann li. Pe enpòt epòk la ou vann epi ou fè kòb ou? Pe nenpòt epòk la, m toujou vann li. Malgre li gen de pafwa, gen lè yo ki frèt, epi ou gen dwa pa vann nan fason ke pou ta vann nan. Men ou toujou vann. Ou toujou fè kòb. Ou toujou fè kòb. Mesye Antoine, èske fresko w ap vann nan se biznis pèsonèl ou? Wi, se mwen. Siwo a se ou menm ki fè l? Mwen achte sik la, mwen fè l. Ok, se byen sa. Zanmi entènot nou yo, Mesye Antoine pral di nou kòman sa fèt pou li arive fè fresko pou l vann sou plaj La Toutrèl la. Si w poko abòne, pa bliye fè sa koz chak vandredi n ap gon nouvo videyo sou chanèl YouTube nou Plezi Pam TV. Men kòman m prepare l. Ou achte sik la, ou mete dlo bouyi, epi ou mete sik la bouyi ladan l, epi apre sa, lè sik la fin bouyi, ou mete kannèl ladan l, apre sa, lè l frèt, ou retire li, ou vide l nan boutèy la. Ou met tout koulè esans ladan l. Ki vle di chak pati sa ou wè a, sa ou wè ki jòn, ki wouj, ki vè, chak se yon koulè esans yo ye. Ou konprann? Paske mwen wè savè la, li vrèman bon. Mwen felisite w pou sa. Wi. Paske m ap bwè fresko la, m ap byen pase la. Wi. Donk, sa fè m plezi. Kenbe la. Ok. Pa lage. Ebyen, trè byen. Mèsi. Dakò. Vandredi nou gen yon randevou. Chak vandredi nou gen yon randevou. Mèsi zanmi entènot nou yo paske nou te patisipe avèk nou nan ribrik Kòman sa fèt. N ap tann nou vandredi pou yon lòt videyo. Mèsi! Chak vandredi nou gen yon randevou. Chak vandredi nou.